Laprès pale, ekri, televizyon e an liy pou konferans espesyal sa a. Jodi a nou òganize konferans sa a pou nou voye yon pinga bay responsab sante yo. Paske nou òganize twòp konferans de près ki pa janm abouti avèk anyen. Yon ènyèm fwa ankò nou òganize yon konferans de près. Nou chita avèk responsab sante yo. Pa janm gen anyen k sòti. Pa rapò avèk pil pwoblèm ki anndan lopital la yo, avèk malad yo ankò k ap soufri. Jodi an, lè yon malad vin la anndan lopital jeneral, gen moun k ap konprann ke se medsen, enfimyè, pèsonèl ki pa ba yo sèvis ke yo bezwen an. Men se pa vre ditou. Se paske lè moun sa yo vini, depi yo pa gen yon goud nan men yo, yo p ap jwenn swen sante. Paske lopital jeneral pa gen anyen, toutouni l lage de bra balan, Leta a pa ban nou anyen. Anyen. Lè ke nou wè yon konndelè medikaman ap mete atè anndan lakou lopital la, majorite ladan yo espire, twa ka espire, yo oblije ap sèvi avèk yo rapid, yon fason pou yo pa rete. Sa k rete yo se jete yo jete yo. Moun k ap fè n favè yo, ankò yon fwa, si n ap ban nou yon bagay, souple, nou pa genyen, ban nou l, pa kite se lè l pral fini pou voye l ban nou. Paske popilasyon an dan le bezwen. Minis sante a, tout moun ap di, pasaj ou anndan nan tèt ministè sante piblik, malgre yo di 83 lane, men yo pa janm di w te fè bagay ki mal. M rete kwè w ap toujou rete menm jan. Direktè jeneral la ki pase isi an nan matènite, ki konn pwoblèm yo, tanpri souple. Nou menm nou pale avè yo twòp, se sa k fè jodi a, 31, n ap oblije fè yon arè travay, paske nou pa kapab. Nou pa kapab, nou pa kapab, pwoblèm yo dire twòp. Gwo premye minis nan tèt peyi a, ki se yon medsen, li pase anndan lopital la tou. Mezanmi, tout moun ap di se youn nan pi gwo neyochirijyen. Ou konnen sa k yon malad, ou konn sa sa vle di lè yon moun malad. Mesye minis Ariel, ou konnen, paske ou nan domèn nan. Ou konnen, moun ki frekante lopital jeneral se moun ki pi vilnerab yo. Poukisa nou pa ka byen ekipe lopital la? Ban nou ti medikaman pou popilasyon. Lè l vin la, l pa genyen, pou yo ba yo l. E m konn ap tande yo di moun isi ap vòlè bagay, e pa vre ditou. Kote yon enfimyè pral vòlè medikaman, bagay pou y al, sa pral fè gen, bon, petèt ke wi ou non, men majorite sa k konn vini la yo menm lè yo espire, yo bay yo l. Mwen m nan sèvis ki se neonato, tout sa yo voye anndan neonato se timoun yo k sèvi avè yo. Mezanmi, se medsen ki alatèt peyi a. Voye je gade lopital la pou nou. Si isi a lopital de referans, ki li pa trete jan pou l trete a, se sant de sante yo menm pi mal. Avi yon tou minis, direktè jeneral. Jodi a kou de lavi a, li twò wo pou nou, nou pa kapab avèk ti salè mizerab sa a. Nou pa kapab ankò. Chak lè mezanmi, bagay yo monte, se pwoblèm pou nou. Lè n al nan mache avèk yon ti grapday lajan, lekòl pou peye, kay pou peye, menm manje n pa ka manje mezanmi. Chak vire tounen, bagay yo monte. Ou pase lè w jwenn sa yon pri, sa yon pri, sa yon pri, tèlman pa gen kontwòl sou mache nou yo. Mezanmi Leta, jodi a pou pi piti, fò omwen moun ki pi ba ta touche 60 mil goud. Nou gon ti kat debi yo ban nou ki te ka reponn toujou a bezwen nou paske nou dan le bezwen. Jodi a, m kapab di nou gen 1 an, yon mwa yon ti kat debi, konbyen nou jwenn? 2 grenn mwa a 5 mil goud. Alòske yon Leta dezòd, gen yon lòt enstitisyon ki nan Leta yo ba yo 3 mil dola, 15 mil goud. Gen yon lòt ki jwenn 2500 dola ayisyen, nou menm yo ban nou 5 mil pyasa, yo pa menm ka ban, yo ban nou, nou gen 1 an yon mwa, yo ban nou 2 grenn mwa. Mezanmi, gen moun ki pa jwenn ti kat la tou. Y ap mande si yo vin ban nou yon grenn mwa. Men fò n di tou, nou gen 11 mwa minis, direktè jeneral souple, ou konnen mizè pwoblèm ki anndan yon peyi. M pa kwè jodi a la, valè pil mwa sa nou gen yon ti kat debi pou pa ban nou l direktè. E fini ankò yon fwa salè moun pou pi piti ap touche 60 mil goud. Nou gen yon vye kat asirans yo ban nou k pa itil nou anyen. Tout kote n pase yo meprize n avè l. Yo pa ka chanje l men amelyore l pou nou mesye direktè jeneral, minis. sante a, silvouplè amelyore l pou nou, paske nou pa kapab, nou dans le besoin. Se sa k fè nou bay twòp konferans de près. Nou santi nou nwi. Pafwa lè n ap voye lèt bay laprès, nou wont, nou nwi yo twòp. Men se travay yo, mezanmi, m renmen nou pou sa. Men, depi ke yo pa reponn a bezwen nou, lendi gen yon operasyon vant kòde k ap kòmanse, kote arè travay ap kòmanse, e pi devan yo pa reponn nou, n ap oblije mete lopital yo an grèv. Erezman, se pa lopital jeneral sèlman, se tout lopital leta yo. Minis, silvouplè, nou pa mechan. Direktè jeneral, nou pa mechan. Nou dans le besoin. Nou frape pòt nou twòp, nou wè nou poko reponn ak anyen. E gen bagay ki te ka fèt a kou tèm ki pa fèt. Si nou te gen volonte, gen ti bagay ki te ka fèt. Ti kat debi nou gen 1 an, yon mwa nou poko janm touche l la. Mezanmi, voye je gade nou. E pa menm sa pou yo ta ban nou menm. Poukisa lòt kote yo jwenn 15 000 goud, nou menm nou pa ka jwenn li tou? Minis, si n ap pale de dezòd bò kote Leta, ki yon ti jan pa voye je gade nou, fò n wè dezòd bò kote pa nou tou. Gon bann moun ki kite, sitou lopital jeneral, ki pati aletranje. Lajan, chak mwa yo peye, e sou, y al sou kont yo. Se sou viman ke nou touche. E bann moun ki bezwen travay anndan peyi a. Gon bann jèn ki bezwen travay. Alò pou moun pati pou al dè ti pyès nan peyi blan, gen 2 zan, lajan pral sou kont yo ki pa isi a. Li lè li tan pou bagay sa fini. Fò l fini. Fò yo desitire bagay sa. M konnen direktè jeneral la ap tande m, l ap gade m. Minis sante a l ap tande m, l ap gade m. Panse a bagay sa pou nou. Paske nou bezwen moun. Epi pwomosyon entèn anndan lopital jeneral, fòk nou genyen l. Paske nou kapab. Gen moun ki kapab. Fòk yo panse avè nou sou bagay sa yo. Se tou yon patnè, se yon don. Si yo gen yon kantite lakay yo, yo konnen lopital jeneral gen moun ki dans le besoin, yo pote yo ban nou. Men souple, e pa sa k ekspire yo pou yo ban nou. Nou konnen. Pa yon reyalite, kapab pran anpil tan nan dwàn nan. Men ke moun yo fè bagay, aranje yo. Dwàn nan pa prive. Ke moun yo aranje yo, yo regle bagay yo. Eskize. Se pa rapò avèk kantite moun lopital la resevwa mezanmi. Gen moun ki pa konprann bagay yo. Lopital jeneral tèlman resevwa moun se randevou yo konn bay. Lè moun nan vini, si gentan gen moun sou kabann yo pa ka retire l pou yo bay yon lòt non mezanmi. Se tann pou yo tann egze a fèt epi si yo pa kapab, si moun nan gen mwayen pou l al yon lòt lopital pou l ale, men moun yo pa met sa nan tèt yo. Yo p ap janm retire yon malad sou kabann pou yo ba yo plas sa. Wi, dèfwa tou se nan sou. Paske piske li wè malad sa a se yon malad ki gen pwoblèm, li pa vle pou l voye l ale, pou l gen pwoblèm, li jis kite l pou l ba l swen annatandan ke yo libere yon lòt kabann pou yo ba li. Wi.